Amis internautes Awadez Info, bonjour. Jodi a, ki se madi 9 out 2022, nou twouve nou nan Dèlma 30, kote ke nou pral pale avèk abitan nan kèlke zòn tankou Kodada, Kòmye. Nou ap pouswiv ak sitwayen sila pou plis detay. Sitwayen, bonjour. Bon, maten an n ap salye RDI, k ap fè yon travay serye nan peyi a, nan tout Dèlma, tout kwen nan peyi a, RDI. Anfèt, se nan sans sa mwen m byen kontan RDI vin nan kay la, jis pou n ka vide kontansye nou, e pou n ka vide ansanm de pwoblematik ke n genyen nan zòn nan, kote ke nou gen ri Kodada, nou gen Sentod, nou gen Enpas Alman, tonbe jiska ri Kòmye. E anfèt, deja pou dat pou wout sa fèt, li pa janm fèt. E sesi, majistra a, li sèmante sou sa depi lè li t ap fè kanpay li. Se la majistra te vini di sou kanpay li, si m pa twonpe, depi an 2006, 2007, majistra Wilson Jeudi te vini pou l fè wout la. E sesi, wout sa, se pou nou menm, se youn nan wout ki te primòdyal pou li. Depi lè l vini, li di, mesye, nan zòn nan, m pa gen anyen m ap fè ke wout la. Bon, jounen jodi a, nou wè jis, men nou an 2022 la, anfèt, jiskaprezan, wout la poko fèt. E dènyèman, li te vin la, m wè li te fè yon ti egzibisyon, kote ke li te kraze anpil kay, e li kraze twotwa, li kraze yon ansanm de travay ki te gentan fèt, ti mesye nan zòn nan te gentan fèt, e majistra Wilson Jeudi kraze yo. E nou, n ap konstate la, nou wè dlo nan wout la, n ap konstate nou wè pousyè, n ap konstate nou wè pil fatra sa yo, kote ke wout la vin pi mal. E lè n pran tout fatra sa yo, e la pire des choses, se lè n gade nou wè sèvis meri Dèlma a vin la, se nan zòn nan vin jete fatra, vin jete nan zòn nan, nan ravin nan. E lè n gade ravin sa, lè dlo lapli tonbe, li pran ravin nan vini, se desann li desann, l al gaspiye moun Aviyasyon, l al gaspiye moun sou waf Jeremi, l al gaspiye moun nan riyèl Dechan, l al gaspiye moun nan lopital Chansrèl, kote ke nou gade tout dechè toksik, e n ap gade tout zòn nan, e sa k rele salibrite an, se wè nou gade zòn nan fin kraze, tout anba sa l pa bon, li pa bon. E si majistra te fè yon gwo efò aske li te gentan fè wout sa yo, depi sou Dèlma, jan nou t ap gade anba pa t ap kraze konsa. Alò nou mande majistra Wilson Jeudi fè gwo efò kòm ou te kòmanse, ou ekri nan tout, nan slogan pa w, e ou se fyète Dèlma, Dèlma se fyète, e nou ta kontinye ke ou fè menm travay la pou fè mete fyète Dèlma, se vin fè Enpas Alman, se vin fè ri Kòmye, se vin fè zòn Dèlma 30, Nazon, wo ri Kodada, plis rive jis ba ri Kodada, fò majistra vin fè yo, paske se sa nou menm. Se sa popilasyon mande, se sa abitan nan zòn nan mande, e Wilson Jeudi nou konnen ke nou pa gen yon kont ou, se vin fè sa w ap fè nou. Mèsi RDI pou gwo travay ke sa w ap fè a.